Ayiti. Deja vu, enèji, call it what you want, men this is us. So, yeah, mwen m vrèman renmen pwòch nati, m vrèman renmen pwòch enèji, frekans vrèman enpòtan pou mwen. Jan, you could be the person k ap pote tout bon opòtinite yo pou mwen. Si frekans ou an pa right, I'm sorry, we're not gonna deal together, you know, paske sa fè pati pwoteksyon lapè m nan. Li enpòtan pou mwen ke tout frekans ke m ap entèraji avè yo, yo sou menm longè dond avè m, you know, so, se vrèman enpòtan pou mwen. Donk, e m panse pi bonè yon moun ou konprann sa, m pa al twò lwen nan sijè a, paske se pa t sa ki an, men pi bonè yon moun ou konprann ke there is things that m ta kapab di, nou di k ap rive nou nan vi sa, e nou pran yo pou fatalite. It's like, at first, there's certain control, gon jan de kontwòl ke n genyen. E dezyèmman, le contrôle qu'on a perdu, c'est volontaire, en fait. Nou vin la pou n pa gen kontwòl sa, you know. Nou vin la, se sa ki fè bote vi an. Tu sais, je parlais avec une amie cinéaste ki ap travay sou yon show pou li, tu sais, pou l kreye yon pozisyon jan, èske yon moun vle gon pis ki ap regile emosyon, donk tu vas jamais être excessif, ni nan bon, ni an mal, èske se quelque chose ke mwen menm mwen ta montre ladan? And I'm like, this is, sa pa imen, man. Tu sais, on est là pour ne pas avoir ce contrôle, justement, you know? Tu sais, ils vont essayer de faire tout ça avec AI. Of course. Yeah. Yeah. Men se sa, donk se la dimension spirituelle de la vie, se sa, c'est justement le fait de savoir que dans cette dimension-là, nan dimansyon materyèl ke nou ye an, you know, anything can happen, but at the same time, that's the beauty of it. Tu vois ce que je veux dire? Se youn nan rezon ki fè m bouje ak pridans, men m pa bouje ak pè. C'est différent. Yeah. Pè se pi gwo ènmi èt imen an. Se santiman sa se pi gwo ènmi èt imen an. Se li bloke w pou tout bagay. M toujou di sa, mwen di l souvan nan videyo motivasyon ke mwen fè sou entènèt la. Depi pè la vini, kesyon yo vini. Dout lan vini, epi w vin ap doute de tèt ou, epi l ap desann, l ap desann, epi se la ke blokaj la, paske tout est une question du mental. Pense léger et tu pourras agir en toute légèreté. Exactement. Dè ke w kòmanse kite kò w, kite mantal ou, pran, bay kò w direksyon sa a. Tout bagay vin, tout bagay. Exactement. Paske literalman se sèvo a k voye tout bagay lan ale. Yes. Non, je pense que c'est important ça. Et tu sais, tu parles de doute, e se sa m t ap di talè an, se ke dout lan tèlman, menm bagay ou sot di an, an fèt, dout lan tèlman anpeche moun yo omwen menm touche potansyalite yo. Yo pa menm gen chans pou yo dekouvri kisa yo ka fè. Paske dout, men an menm tan tou gen kòmantè negatif. Se, m panse li enpòtan pou yon moun pa bay kòmantè. An fèt, fò w selektif nan ki moun, ki kòmantè ki moun w ap bay enpòtans. So, fò gen yon gwoup moun, jan 3 a 5 moun, epi w di, ok, sa moun sa yo panse de desizyon m pral pran, li matter mwen. Le reste, c'est le reste, hein. Se sa, paske si, defwa, m tèlman wè sa souvan, moun gen yon ide biznis oubyen l gen yon talan sou yon bagay, sou ekriti, whatever, epi l just kòmanse, li montre move moun nan, epi moun nan etenn limyè l konplètman. You know ce que je veux dire? Genre, don't do that. This is not good. You know, genre, man, you should try something else. You know, yeah, it's a great idea, but... So you gotta be careful with that. Yeah. Men kounya ou tout sa w viv la, ou pwize l nan yon sèl disiplin, ou pwize l nan art la, ki se sa w renmen fè. E jan w sot di nou talè a, ou pran klas pou sa. Sa vle di se pa yon bagay ki just vini konsa, se yon bagay ki te la deja, se yon enterè ki te la deja.